Ya, nèg a bab pa yon jwèt. Konsa, nèg a bab pa yon jwèt. Sa gen la? Nèg a bab pa yon jwèt. Ey, demwazèl? Ya, nèg a bab. Sa k pase la, cheri? Sa k pase la? Nèg a bab pa yon jwèt. Sa k pase? Jis nèg a bab pa yon jwèt. Ya. Cheri, se pa avè m ou fiyanse? Fiyanse a nou tout, wi, mwen. Sa k ap pase w la? Nèg a bab pa yon jwèt. Demwazèl, sa k pase w la? Li pa di w li fiyanse? Bon, m di w. Ou wè lè m ap plede koz nou, m konn rete m di, Monsieur le juge, je vous déclare que mon client n'est pas coupable. La nature avait commis trois grandes erreurs, elle a fait tuer Galilée tant qu'innocent Jésus-Christ. Pourquoi pas les femmes? Sa n ap jere a la e pa Cheri, pa manyen. De sa w ap pale. Avè m pou pale. Kòman sa? Oh, oh, sa k pase w la, demwazèl? Demwazèl sa, ou kòmanse ban m pwoblèm wi, a mennaj mwen. Di m. Baby. Fanm ou ye vre? Nèg a bab pa yon jwèt. Eben pran l. M konnen avè m l ap ye aswè a. Avè w? Dèyè mwen l ap dòmi. Ou santi w fyè pou chita nan mitan de fanm konsa? Èske w santi w alèz? Si m santi m fyè? Kòman si m santi m fyè? Wi, m santi l fyè ansanm avèk mennaj li. Cheri, ban m di w, m santi m fyè tankou Jezi Kris paske m chita nan mitan de vòlè.